1 800 201 12 74. Sa se nimewo pou tout pwopriyetè kay nan Florid la genyen. Ou ka rele pou konnen si w kalifye nan gwo kokennchenn pwogram sa. Pwogram sa ka pèmèt ou gen yon nouvo roof si pa w la koule, ou gen yon nouvo èkondisyone si pa w la granmoun. Nou fè high impact windows. Nou enstale pano solèy tou. Si bil kouran w ap moute, pa ezite rele nou 1 800 201 12 74. Are you all my personal dreams? Everything you know is in your mind. Chak fwa w gade videyo nou, ou abòne avèk chanèl nou an, m garanti w ba nou plis fòs pou nou travay. Se youn nan rezon, chak semèn, nou vin avèk yon epizòd pou ou k ap fè kè w kontan, k ap retire strès lakay ou. M vle nou pran sa an konsiderasyon. Anvan w gade videyo a, please, Si w potko abòne avèk chanèl YouTube Diaspolove la, al ba nou love la. Dèyè non nou se Diaspolove. Nou gen anpil love nan kè nou. Nou konnen fanatik nou yo gen anpil love nan kè yo tou pou nou pou travay n ap fè a. Ou di travay nou an s on bèl travay, pa vre? Si l s on bèl travay, abòne avèk chanèl la. Ala malpwòpte, l panse anndan store a m pral antre, lapolis dèyè m, li panse m ap bay piyay. Mesye, m chèche misye tout kote anndan store a la, m pa wè l, m pa konn kilè l gentan fann sou mwen, m pa wè lè l soti. E m ap kontinye chèche toujou. Misye menm, m al banm adrès la wi. Misye te di m 306 40. Sanble a zòn nan. Kèt mesye, gad kote yon kaka vin kenbe m la mesye. Chet! M pral fè la? Lè boule m gentan ap swe. Chet! Bondye papa, ou kwè m ta gen sida vre? Yè kaka sa kenbe m la tonnè boule m m konn kote m pral lage l la. On vye kay la m ta lage l. Chet! Boule, epi depi l kenbe w l p ap rete. Kèt mesye, kote m pral kaka la mesye? Gad on vye truck. Kot m ta fout lage l ladann la? Kèt mesye, menm on ti sòti m pa ka fè non. Gad on koze mesye. Ou kwè m ta vin gen sida la tout bon vre Jezi papa? Ooh. Tonnè boule m. Depi m rive nan kay la, m fout gaye l deyò, mesye. Sonson. Oh, sa k ap fèt? Depi talè a m. Pa vini, monchè, pa vini, pa vini, monchè, baz mwen. Kòman w fè pa vini an menm? Pa vini, monchè. Depi m di w pa vini, pa vini, menn. Ou pa si mwen gen tèt di non, menn. Apa mwen pou mare, menn. Sa k pase menm? Ah, monchè, an trapè m kanpe la, an tòg. E sa k ap mennen, baz? An trapè, menn. E pa paske ou zanmi m nan, menn, epi pou m pa ka pa vin sou ou, m pa ka avanse, menn. Pa vini, kolòn, pa vini, menn. Kòman w fè pa vini an, mesye? Atè a pyeje, atè a pyeje! Atè a pyeje! Gade nan kisa nèg mwen met kò l, mesye. Hein? Kounye a w mare pye w la? Samson, sa kaka sou ou? Kòman kaka sou mwen an, menn? Sa misye ap pale la? Hein? Kòman sa w ap di la, menn? Se men nèg la kaka sou li, l mare pye l, kounye a l ap di e trapè l ye. Tout sa l pa pran nan kò trapè l lage yo. Misye ap vin gate san m la, menn. Oh oh! Misye ap vin gate. Men pantalon mouye wi, Sonson. Pa fè m bagay konsa, menn. Kòman pantalon m mouye a, menn? Gade gad on kaka mesye, gad on tenten mesye, gad nan kisa nèg la lage kò l mesye. An trapè m kanpe papa, kèk kaka chen w pran sant papa. Non monchè sa pa kaka chen, non sa pa kaka chen. Pantalon mouye, rete, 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 men. Pa bay sa menn. Woy! Men Sonson nou atè sou li mesye. Sa ou tou non men. Bon, bon m rele madanm, bon, bon, bon m rele madanm. M pral, bon, bon m al rele Gayo, bon m al rele Gayo. Gayo, men nèg Gayo t lage m nan tout malpwòpte sa ou di konsa ou pral rele Gayo, pa Gayo t lage m nan sa m ye a menn. Gad mounda nèg mwen mesye. Misye toujou ben gate sang moun avèk bagay li pral rele Gayo l la menn. Se lajan nèg mwen santi kaka, bon, bon m al rele Gayo. Tou rele l, di l konsa prepare malèt li m ap fout li deyò kou m rive lakay la. Tou di l prepare malèt li m ap fout li deyò nan kay la menn. Kounya la menn gade nan sa Gayo lage misye di m li pral rele Gayo. Yon kaka mesye. M santi kaka men kaka koule nan tout pye m wi menn. Chet mesye kòman m ap fè mache sou moun la menn. Kòman ou ye bèl timoun? Sa kap fèt? Oh, mwen la wi. Bon pou dat ou mete m kanpe la a? Oh sorry, mwen te gen yon ti pwoblèm se sak fè mwen pat ka vini. By the way, eh Bibi te depoze kòb lan wi. Oh, ebyen Bibi gen kòb, an l gentan ba ou kòb la? Of course li depoze kòb la kote m te mande l depoze la li te depoze li. So mwen ba Manno pa li, sa se pa w. Oh ok ok, wow. E Mwen ta swete sa rete antre mwen menm ansanm avè w. Non, tèt frèt. Sekrè. M pa vle ti jèn konnen sa k pase a. M ap jere sa. Ou tande m? M ta swete w kenbe pawòl ou, m ta swete James, I mean, Bibi oubyen ti jèn pa konn aksyon an. Sa rete nan mwen menm ansanm avè w avèk Manno. Tèt frèt, m ap jere sa. So si deyò, se yon nan nou ki mete l. N ap kenbe sa sekrè. Enben ok, pa gen pwoblèm. Alright. Bye bye. Kyèt! Sa vle di manmzèl ban mwen 2000 dola, li bay Manno 2000 dola, egal. Li rete a 6000 dola. Ebyen, Bibi gen kòb. Mwen pral kenbe James pi di, dan sere, pou mwen wè si m te ka fè yon monnen pou tèt pa m. Mwen pral rele Bibi. Mwen pral ba l gwo presyon. Mwen pral mande l 10,000 dola si l vle James lage tout bon. M ap mande l 10,000 dola ankò. Yeah! Bon, kèlkanswa, li ban mwen 5000, mwen pa gen pwoblèm. M ap pran l. Paske fò m fè kòb pou tèt pa m tou. Si l ka kouri bay kòb sa rapid konsa, ebyen, bagay yo bèl nan men l. Ok. Oh. Oh, Bibi chérie. Berthony. Sa k pase? Ah. Sa w gen ou dezole konsa? Ou telefòn pa. Ah, e pa fòt mwen Bibi. M gen 2 semèn la, bagay ki rele telefòn nan m pa fonksyone avè l menm paske m te gen yon pakèt bagay pou m regle Bibi, m pa t gen tan. E se sa k fè tou m pa janm gen chans pou m pase wè James lòtbò a. James, de kisa w pale la? Nèg yo manje lajan, yo pa janm lage James non. Epi kan ou fini yo rele m nan telefòn ankò pou m ba yo 10,000 dola ankò wi. Nèg yo pran lajan, nèg yo pa libere James? Yo pa libere James non, bagay sa ban m pwoblèm wi. Kounye a yo mande w lòt lajan ankò. Bagay sa ban m, bagay sa ban m pwoblèm anpil wi. Bibi, m p ap ba w manti. Nan moman an la, m pa gen pyès kòb ke m ap bay nèg yo ankò. Wè sa w ap fè pou mwen? Rann mwen sèvis. Tann lè nèg yo rele w. Make sure adrès kote yo ba w pou al mete kòb la. Text mwen adrès la. Pandan w ap dyaloge avèk yo konsa, gentan text mwen adrès la. Epi, just fè sa pou mwen. Apre sa, sa k gen menm manman? Ou anfòm? Ou konnen bagay la ban m pwoblèm, m pa ka anfòm bèl. Non, pa bay tèt ou pwoblèm. Jou delivrans lan prèske rive. So, anyway, ou bèl wi. Mèsi. Ou fè m ri bèl. Yeah, ou konnen, menm lè w nan lapèn vre, so, fò w fè kè a kontan. So, sa, pa bliye non. De imedyatman yo rele w, resevwa phone call la, epi apre sa text mwen adrès kote yo di pou al met kòb la. Yeah, m ap fè sa, m ap fè sa. So, ou mèt ale paske se yon bagay m ap fè la. Ou mèt ale, so, n ap pale talè. pouse, nèg yo pran kòb la epi nèg yo pa lage James. M gon plan pou yo. Mezanmi Jezi se espwa Berthony m te gen Senyè. Piga Berthony dekouraje non Senyè paske se li ki ede nou anpil Senyè. Piga yo tiye James non Jezi paske Berthony ede nou anpil piga li dekouraje non Senyè bon se espwa m te gen kisa kisa mezanmi m paka sipòte ankò non Jezi piga yo tiye James non paske se espwa Berthony m te gen Jezi oh m dekouraje m pa konn kisa pou m fè ankò m ale oh Bondye m pa konn kisa pou m fè non ede m non Senyè. Oh, sa sèlman w regle. Nan telefòn tout jounen, chache vagabon pou fout bay moun maladi nan kay la. Tonnè boule m. Wè, m sot chache w nan chanm lan, m vire tout kote nan kay la m pa wè w. Silvouplè Gaye, wè, men ti malèt ou a. San bri, san kont, san pale anpil. W ap pran l, w ap pran wout pòt la, w fout ou deyò nan kay la. Paske, m pa ka sipòte ankò Gaye. Tout jounen m ap twalèt, tout jounen m ap twalèt, dèyè m pa gen poze menm, menm blòdè m mwen gen kounye a, lè m kontre avè yo m ap ba yo respè, a pikèt bwa ban m respè. Gaëlle silvouplè m pa fè w al dèyè okenn malpwòpte vin met nan kay la, tout jounen kounye a se sou twalèt sèlman m chita. M ap pran doulè m pou kò m Gaëlle. Men ti malèt ou a, flanke w deyò nan kay la. Please! Jan w ap pale tenten la, ou fè tankou se ou k ap twalèt, mwen k ap twalèt tou? Epi tou, ban m di w yon ti bagay, mwen kwè m pale ansanm avè w. Maladi pa tonbe sou pye bwa tande, se sou moun maladi tonbe. So, se pa sèl ou k ap twalèt, m ap twalèt tou, n ap twalèt. M ap pale yon bann tenten. M achte vye chèz sa yo byen chè. Gaëlle, men. E ki lage menm nan deyò nan kay w la? Sa m di w m anvi rete tou. Lanmèd! Fout ale, m ap fout pran doulè pou kò m, lanmèd. Tout jounen ap chache vre vagabon sanzave. Vouzan w, mi w. M ap fout pran doulè m pou kò m. Pa fout ben pyès fanm nan kay la. Fè vye chèz yo tout jounen. Li ban m pinèz. Kounye a la, sa k rete al fout mwen sida. Pinèz fin mache sou tout, fin manje yo. Pran doulè m pou kò m. Fout ou deyò nan kay la, merd. Monchè resan man, finalman man, m reyalize man ke Ti Jèn enplike nan afè kidnapin James lan wi papa. Yow, m tande bagay la tout kote man. But m pap baw manti man, miche mechan man, miche mechan. Non sèlman miche fè m mal, miche fè James mal, miche fè Bibi mal man. Yeah, m konn sa. M bay nèg yo 10,000 dola man. Nèg yo pa libere nèg la non papa. Shit! Men finalman man, m pa konn sa m fè, sa m sipoze fè a nèg sa man. Yo, Ti Jèn pa yon nèg ki konsa. M konnen misye pa konsa. Se pa yon nèg ki konsa menm non baz. Ou konn sa m di w lan? But, sa m dwe fè avè l? Yo, tande. M gon nèg ki rele Sourit. Men misye ka mennen nou kay bòkò pou fè monte yon grenn katouch pou nou. Sa vle di, wè, menm ke, menm ke nanm Ti Jèn te anba lanmè nan pwason, nou pa ka pa jete misye. Enben monchè, bon ou gen plan sa lè vini dat sa ou kite n ap pèdi tan menn. Ti Jèn se yon nèg pou moun fin avè l wi papa. Non, m ap fin avè l. Ti Jèn bay twòp pwoblèm menn. M ap fin avè l. Malgre m te di m p ap enplike tèt mwen nan yon bagay konsa, but pa gen chwa menn. Si yon nèg ap sòti pou l detwi w menn, si w ka detwi nèg la avan w oblije menn. Yo, ou konn James se patnè m misye ye. Ou wè m vle di w lan, mwen m a James nou leve piti menn. Misye anraje menn. Ou wè m vle di w lan, sa vle di mwen m p ap ka kite bagay la konsa nan men misye. Krentif ke m genyen menn. Paske m pa vle di sa devan baby tou menn. M pa vle menn pou nèg yo detwi James non papa. Yo p ap gentan fè sa, m ap gentan jete Ti Jèn. M ap gentan fin avè l. M ap gentan fin avè l, yon fwa. Ou wè sa m vle di w la menn? Monchè, fè sa w ka fè men. Ou konn bagay la fòk. Tcheke sourit la menn. M ap tcheke misye epi m ap rele w. Ban m tchek. Enben pa gen pwoblèm. Ou wè m vle di w lan? Ban m tchek. Men m lage brother m. Enben pa gen presyon non. Pòte w byen menn. E pou sa m te rele w menn. Respè menn, respè. Cheri, sa se pa Gaël ki nan lari a la, sa l ap fè la? Oh men li menm wi. Cheri razye, razye pou n al konnen kisa l gen la. Oh, sa se pa Gaël? Oh, Chama, kòman? Gaël, sa w ap fè la? Cheri, vini non. Kòman cheri, sa w ap fè la? Sa k pase w la, epi w a malèt nan men? Ah pitit, a kontan e klere konsa, m pa ka ansanm ak yon nèg chak jou leve w ap bat mwen so. Kisa? Jodi a Abraham di sètase, mwen m kite kay la pou li. M pa bezwen konnen se anba pon an m pral dòmi kote but. Bon Gaël ou kite kay la kote w prale? Ah wa Salomon twò bagay, chak jou Salomon leve li banm kou wi. Men cheri se mari w li ye pale ansanm avè l men kisa w ap fè? M pa konnen kisa m ap fè but m deside m ba Salomon vag. Men kote w pral dòmi aswa? M pa konnen. Se anba pon an m jwenn li, kote m jwenn li an m ap pran l, but m pa ka, chalè m bat mwen twòp, m bouke, m pa ka pran kou ankò, m bouke. M pa konnen sa zanmi w yo ka ede m, ban m de twa jou. Ou te ka monte la desann la kò w pou de twa jou, and then apre m a pran ka m, m a pran. Kisa? Cheri, ou tande sa l di a? Si m ka ba l fè yon ti desann lakay la pou de twa jou, until li jwenn yon kote pou l rete. Sa w panse? M ka fè sa? E zanmi w. E zanmi w. Depi w panse sa, n ale. Enben Gaël cheri, m pa gen pwoblèm avè w non. M ap ba w rete pou de twa jou pou chèche, until ou chèche kote pou jwenn pou rete. Se sèl sa m ka fè pou ou, but m p ap ka kite w pou anpil tan lakay la, ou konnen sa. Pa gen pwoblèm, ou just ban m kèk jou, apre sa m ap chèche yon kote. Enben ok, ann ale. Cheri. Ann ale. Pitit Gaël hey. Chaj. Men kay la wi manman. Gaël pitit. Men kay la. Ah, ou bèl wi. Oh. Mèsi madanm. Bon pitit, se sèl sa m ka fè pou ou, m pa ka fè anyen pou ou ankò, men se sèl bagay m swete w viv byen ansanm avè nou nan kay la, ok? Oh, Gaël. Se non. Sa se kay la. Chita non, cheri. Cheri, poukisa w pa tou al montre guest room nan, mennen nan guest room nan pou l al chita? Ebyen, montre l non, cheri. M ap fè yon ti chita la. Right. M ap poze m la. Tèt chaje. Lavi sa. Kounya sa nèg la gen a tifi a l mete l deyò la. Pwoblèm p ap fini. M gade sa k gen la pou m manje. Oh, pa Tony? Oh, wala, man. Sa k fèt la, man? Anfòm, sa k pase? Sa m ap chache la? M pase anba, m wè si m pa wè w, man. M byen kontan wè w la. Monchè, man, m kanpe la, man. Se yon nouvèl m pran la, man. M te gen m sòti la, men m sòti m pa ka sòti, man. Sa k pase, man? Monchè, man, ou konnen James, man. Nèg yo te kidnape James. Malgre yo bay nèg yo kòb pou yo delibere James, man. Men kounye a Bibi vin la, Bibi di nou pa janm delibere misye. An, yo pa lage misye? Non. Kyèt, man. Sa pa yon pwoblèm. Epi tandiske chache m ap chache w la pou yon pwoblèm gen la, bagay sa grav anpil wi, man. Sa w genyen ankò, frè? Monchè, man, bagay sa tèlman fè m mal, man, menm pale m pa ka pale, man. Ki pwoblèm ou ale, frè? Jako, papa. Sa Jak gen? Jak gen sida, man. Jak sou kabann lopital, man, man, m pa gen yon goud, man. Ou konnen sèl mwen Jak genyen. Bon. Pwoblèm agoch, pwoblèm adwat. Jak gen sida. Jan w wè m di w la menm, jan w wè m di w la menm. M pa konn sa pou m fè menm. Bon kounya bon, lè moun gen sida, yo medikaman sa yo chè menn, kounya sa w ap fè menm? Doktè ap mande kòb, y ap fè bagay cho nan kò m menn. E nèg la ap soufri menn. Kounya m te di yo menm m ap tcheke menn, m wè menn. M oblije ap tcheke tout nèg m konnen menn, pou m wè sa m jwenn menn. Walè frè m, ban m yon minit. Fò se andan m antre la mèt la, m pran yon 200 dola mèt la. Pou al bay menn, epi apre sa, sa gen yon ta fè m konnen menn. Epi menn fò pa lage Jak non papa, paske Jak se bon zanmi w menn, se ou sèl Jak gen, Jak pa gen timoun, li pa gen madanm mèt la. Monchè menn, e sa k fè menn m oblije mete m nan lari menn. Ya menn, m apresye, m apresye sa mèt la, but so fè yon ti tan mwen menn, m ap antre andan lè m fin pale la, epi m a tou ba w 200 dola menn pou achte medikaman pou misye. Apre sa, sa k gen menm papa? Monchè menn, m byen kontan tout kòz avè w la menn, pandan n ap di sa yo, papa. Ou di m konsa Bibi t al peye kòb la pou James. Ya, m te bay byense kòb la pou peye pou James, but yo pran kòb la, yo pa lage James. Ann kite pa sa. Bon, jan m wè Bibi anfòm la, Berthony, e ou pi alèz a Bibi, menn. Bon, jan w pa chache pou wè, menn, tout nèg dèyè Bibi, menn, ou wè si w ta rete yon kou sou Bibi, menn. Ti yon kou sou Bibi pa enterese m, monchè. Ban m ba w byen. Depi w ede moun mèt la, ou met nan tèt ou se pou w jwi moun nan. M garanti w ou p ap gen benediksyon. Lè w ede yon moun, ou ede l san enterè, lè sa a Bondye beni w mèt la. Nenpòt sa w fè, ou jwenn li bak an retou. Lè w bay yon moun 10, m garanti w w ap jwenn 20 an retou. So, si m al teni kòd de dèyè Bibi mèt la, m p ap jwenn anyen an retou nan men Granmèt la mèt la. Genlè sa yo di deyò a e sa vre menn. Ale la frè m. Anpil moun deyò a di e masisi w ye menn. Genlè e masisi w ye vre. Bon, m genlè ap mouri masisi, si se pou sa monchè. Monchè, fon ti tan mwen papa, ban m antre andan an papa, m al dè bagay la bon papa. mal mwen fè mezanmi? M pa fè nou anyen ki mal. Fèmen bouch ou menm! Si n ap tchwe m, nou mèt tchwe m yon fwa. Pela! Pela! M pa vin la m te vin tande bri non mwen menm. Ap plenn wi. Bon mesye, jan nou kenbe James la, lè nou deside lage l, paske si nou rete kenbe l anndan la, misye ka fè kenpòt maladi. Li ka menm arive like ban nou pwoblèm pi devan. Sa nou deside fè ansanm avè l? Paske m konnen lè yo kidnape yon moun, kon rive, lè yo kidnape yon moun, ou rele fanmi nan telefòn, ou fè peye yon kòb, ou lage moun nan. Men nou, nou pa deside fè anyen, nou jis rete. Gaëlle, ban m di w yon ti pawòl, Gaëlle. Ni m pa yon moun k ap chache kòb nan men paran James, ni m pa yon vòlò tou, Gaëlle. Èske w konprann mwen? M kenbe James la an otaj, si toutfwa ke paran l pa pran nouvèl ke se mwen ki kidnape l, sa m ap fè a James la pou m fè l. Lè a rive pou m touye James, pou m touye l. Paske se James ki enpeche m gen kontwòl Bibi. Èske w konprann sa m vle di w la? Se youn nan rezon ki fè m kenbe James la. Lè lè a rive pou m touye James, si yo pa konn si se mwen ki kidnape l, pou m touye l. M pa yon vòlò, m p ap chache kòb nan men fanmi James. Sa pou m fè lajan avèk nan men moun James? Kote yo jwenn, yon pakèt malerèz yo ye, kote yo jwenn kòb? Men ok papa, m pa t rive jiske la non. Antouka. So m pa rete, koz la gen bann bèt. Arete m ale. Antouka m pa, kisa ou deside nan, ou konprann nan sa Gaëlle di a la? Monchè, whatever sa k rive James, biznis ki gade l. Èske w konprann? M pa kidnape James pou lajan. No, nou pa bezwen lajan. Ann antre anndan. Monchè, kenbe sa mèt la, men pa neglije Jack non papa, paske Jack men se bon nèg. Se sèl mwen misye genyen men, m pa oblije gade mwen sa m ka fè pou misye. Epi tou men, m ap tou ba w yon konsèy men, pa met sa nan may ou men, lè w ap ede yon moun lè fin ou bezwen w bay an retou. Sa pa fè sans. Non, moun yo pale mal de ou deyò a twòp. Se ou pou fè moun yo sispann di w masisi. Se ou pou, sonje m di w pou fè moun yo sispann di w masisi. Non se Jack Walner, mèsi papa. Nèg anraje se Walner sa mesye. Walner pap kite non. Oh, ban m rele w back, ban m rele w back. Hey, babe, kòman w ye la? Ah, pitit, ou konnen, moun yo manje lajan an, yo pa lage James. Sa w di m la? Epi kan yo fini, yo mande m lòt 10 000 dola ankò, wi. Bagay sa ban m pwoblèm. En, en, en. Ou di m ou pote kòb la ale, moun yo manje kòb la, yo pa ba w James? Non, non. Hey, e kisa w deside fè nan ka sa menm? Yo mande m 10 000 dola, m pa gen 10 000 dola, se espwa sèl pou Bethony ki te ka ede m. Jan m wè Bethony ap pale a genlè li pa kapab, m pa konnen kisa pou m fè, m pa nan travay, ou konnen se ou k t ap chèche yon ti travay pou mwen. Ou pa konn ki moun ki faksyon sa menm, kiyès like ki pran James la ou pa la, ou pa konnen moun sa k faksyon an? Bon, ou konnen se ansanm avè w m te ye Gaëlle, nou t ap al chèche travay ansanm, lè m tounen m pa wè James nan kay la, epi w ap di bagay konsa, m pa konnen ki moun ki pran James, m pa konnen. Egza pwoblèm wi. Pwoblèm. Mwen m te ka byen ede w, m bat, m bat, lavi sou tout lari a, but m pa jwenn anyen. Te ka byen ede w se vre, se vye baz mwen, but m pa jwenn anyen. Antouka m konnen Bondye p ap kite James mouri, li p ap kite James mouri. M ta swete sa, m pa konn kisa pou m fè ankò. Men m pa rete non. Se James m te pase vin wè la, m panse li te la paske w te di yo te mande w kòb si yo bay yo ap lage l. M te pase but yo di m yo pa lage. Yo pa lage James, yo manje kòb la yo pa lage James. Bagay sa fè m mal, bagay sa ban m pwoblèm, bagay sa toumante m. Enben m ale wi, m pa rete paske se yon kote m pwale la mwen pa rete. Ebyen ok, m a wè. Ok, bye. Bye bye. Sè! Gade mwen kounye a, wi, mesye. Jak al Ayiti, li pa kite yon goud mwen. Ap mache fè pawòl sou Jak, di Jak gen sida. M ap fè kòb pou m ka manje, mesye. Lè Jak vini, Jak ap tiye m frèt. Gade yon bann bagay. Yo sanble a ti tomat. Gade yo rele yo. Ki yo rele ankò a? Chòbè, wi, chòbè, wi. I don't know. Lòt la menm ap di konsa, wi, benediksyon. Gad marenn li a benediksyon nan. Sa M ap byen gade mesye, sa m ap fè a pa bon vre non. Fè manti ti jak gen sida menn. Fè Sonsonn ap voye kaka a goch a dwat. Gaël menm pa ka kenbe kaka nan bouda l. Sonsonn vin chèch! Menm resan l pa vle ba l la menm. Lòt la menm menm ap fè masisi, Bibi renmen l li pa vle bay Bibi. Oh! Li byen sanble a masisi a. Se wè lè l ap mache kase zèl, zèl kase. Antouka, Jak vini, Jak ap jwenn mwen men gwosè m. Petèt vagabon. Gayou, tèt la bèl wi. Oh, voye pou mwen. An pasan pitit, m remèsye w anpil wi pou sa w fè pou mwen. Si se pa ou, nan lari m t ap dòmi. Mawon se yon bon moun, li trete m byen. Li ban m kote pou m rete, m gen chanm mwen, m alèz, m pa nan nèg k ap pale ak mwen, m pa nan nèg k ap ban m kou. M byen renmen jan m byen remèsye w. M di w mèsi anpil. Gayou pitit, ou panse ke m te ka gen pwoblèm ansanm avè w? Hum? Depi m te jwenn ou nan lari a, se vre ou pa t gen kote pou w ale, m te pran w mete w lakay mwen. On sèl bagay, kòm ou di ou wè nou se yon bon moun, m ta swete w viv byen ansanm avè nou nan kay la, pa ban nou pyès pwoblèm. Paske mwen menm, ou wè mari m, m renmen mari m anpil. Quand il s'agit de mari m, m pa gen zanmi. Sèl sa, m ta swete w konprann, viv yon fason nan kay la, viv byen ansanm avè m, jis pou fè de twa ti jou w ap fè lakay la, pou lè w jwenn kote pou w ale a, pou jis ale cheri. Ok? M kontan sa wi, m kontan sa anpil, mèsi paske se sa ki rele yon zanmi, lè w nan ni nan bon tan ni nan move tan. Antoulèka pitit, ban m di w yon bagay, jan mari w ye la ansanm avè w, fò w jere l byen wi, paske gen yon bann fanm nan lari a, se sa mache fè, pran nèg a moun wi, yo ap chèche pa yo, se pa moun yo wè pou yo pran. Ou se pou jere nèg a w byen, si w pa jere l, se nan men lòt fanm w ap wè l ap pase. Humm Gayou, ou pa wap di m pou m jere nèg mwen byen. M pran swen mari m byen cheri. E m tèlman fè l konfyans, pa gen yon fanm ki ka pran l nan men m. Epi sa k pi bèl la ankò, trè byento nou pral marye Gayou. Really? Yes. Congratulations sis. Mèsi anpil so. Pa pwoblèm. M ap fè yon ti vire la, m al pran yon bagay anndan, m ap tounen back ok. Enben ok, m ap tann ou. Chama ap di m li kwè nan mari l, li this, li that. Kounya gwo bout potorik gason sa m wè la. E si nèg sa vle gen manch nan manch li, w ap wè l gen manch. E mwen jan m renmen gwo manch. Kounya pou m ta wè se nan manch Chama pou nèg sa ta pase. Hey! Chama poko janm konn nan kisa li pran la. Ti tèt kay sa m vin ladan la, m pa vin ladan pou granmesi. Chama poko janm konn sa li pran la. Premye fwa li wè sa m te fè l ak Rich Katon, li tounen anba m ankò, li fenk kare wè, li poko wè anyen la. Ti bon Legba nan baryè a, sa poko konnen li. Kote l pase, gade m kòmande. Humm! Ti bon Legba nan baryè a, sa poko konnen li. Papa, apa kouwòn nou ap tonbe, papa, sa k ap pase w? Gade m kòmande. Kouwòn nou, papa. Kòmande, Seyè mwen kòmande. Monchè mwen vit gason. Kòmande, Legba mwen kòmande. Mwen kòmande, Legba mwen kòmande. Mwen kòmande, Gawou Legba m kòmande. M kòmande, Legba m kòmande. M kòmande, Atigon Legba m kòmande. M kòmande, Legba m kòmande. M kòmande, Atigon Legba m kòmande. Sa k rele isit? Sa k rele m isit? Se non wi papa. Se klè pou m rive la. M kwè w wè sa m vin fè a la papa. M kwè w wè sa m vin fè a. Mwen rele nou rele m isit. Wi papa, ou gen 4 je. Bonswa Prèdès, kisa nou ye? Dosye ki pa fasil. Men papa, Menm, menm, menm. Nou konnen li pa fasil, se sak fè nou la menm. Nou bezwen mete yon towo atè. Anpil. Towo sa bay anpil pwoblèm. Plis ke pwoblèm. Li mete dlo nan je. Anpil. Fanmi k ap kriye. Towo sa pa piti non. Non. Towo sa pa piti non. Si nou wè dyab la gen kapòt nou pa bezwen enkyete nou. Oh, dyab la fè bagay tou? Pa nou menm sèlman ki voye manchèt a kapòt non. Manti, men dyab la pwoteje tèt li, se byen sa. Oh, m soti lèzanglè. Oh, ok, ou pale anpil anglè? Anpil anglè. Ok, papa. Pou nou met towo sa atè. M te konn ap mache avèk yon grenn katouch. Ou deja genyen la, papa. Nèg sa pa pran nan bal. Ou deja genyen. M pa prete anpil. M gen anpil travay m al fè. Towo a strong. Dyab la wè pale anglè tou. Se sa m wè la. M sezi sot ozanglè. Nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm non. Wi. Si Anèl ka tonbe, se pa towo sa k pap tonbe non. Ok, e sa n bezwen, e sa n bezwen menm? Pa e sourit ki voye nou la. E la, e bal Anèl la te moute. Wi, se sa sourit di. E la bal Anèl la te moute. Sourit di sa a. Men katouch sa. Pran non, pran non, wi sa. Ki moun k ap tiye misye? Mwen menm ki pral tiye l. Direktè sa. Mete katouch sa fè 3 jou dòmi anba tèt ou. Ok. Ou fimen sigarèt? Wi. Ap fè 3 jou ou pa fimen. Ok. Ap fè 3 jou ak djòl ou sanbouse. Pa gen pwoblèm pyès. Apre 3 jou, ou krache nan katouch la 3 fwa. Epi chaje l. Mate l. Kote w jwenn avè l. Men kote tire l nan zong. Zong nan ap kòmanse pouri rive jis nan cheve l. N ap jwenn solisyon ansanm avè l. Men si nou konnen se konsa nou pral moute sou li. Enben, e sa k fè nou vin la a, papa? Sa pa piti. E sa k fè nou vin la? M pa rete m ale! M ale! Ale san gade dèyè! Ale san gade dèyè! Enben, papa. Ale san gade dèyè! Kèt mesye! Gade kijan m ap reve Vladimir mesye. Tan m ap panse a nèg la wi. Ebyen m ap byen pase ansanm ak nèg la. Alo? Wi, ou pa bezwen pa ou pa bezwen pa tèt nou pwoblèm, mwen mennen kòb la pou nou, ou pa bezwen tiye l. Wi. Bon kote w te di a? Bon fè jòn nan. W ap pran yon gwo bout fè jòn, se la ke w ap depoze kòb la. Yeah! Wi, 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 wi. Mwen mete kòb la pou nou, pa bezwen tiye, silvouplè. Nou pa bezwen pa tèt nou pwoblèm. Silvouplè, nou pa bezwen tiye. Yes, m ap fè sa. Wi, wi, wi. Vin ranse a figi moun nan. Banm rele Berthony pase yo relem kounya m gentan pran adrès la. Alo Berthony se Bibi Ya yo banm adrès la yo dim konsa nan 39 yèm avenue Saint Paul Road la Bon fè jaune. Se la ou di m mete lajan. Depi ou wè yon moun konsi ap fè aksyon, konsi ke l ap veye pi pran, pi pran kòb la, se li menm. Se moun sa. Wi, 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 wi. Paske pa fè kou atè non Berthony, silvouplè pa fè kou atè paske m pa vle pou yo pran James. Paske bagay sa ap ban m pwoblèm anpil, m pa vle pou yo pran, pou yo tiye James. Paske si yo tiye James li pa bon pou nou. Ebyen ok. Si w jwenn tou pa fè pou rate non. Ebyen ok, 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 m kwè nan ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, babay. Ooh, Jezi, bagay sa banm pwoblèm wi. Ooh, Jezi. Yo, atis la ki la? Oh, adye la blòk. Poze. Sa k ap bay? M anfòm. Monchè rezon k fè m di w tcheke m la menm nan. Yeah. Ou konnen nèg yo fin pran kòb la, nèg yo pa te libere James. Kounye a nèg yo rele James, Bibi ankò. Yo mande Bibi yon lòt 10 000 dola. Ou menm men sa w aprann. W ap track nimewo m nan, nenpòt kote m ye pou w ka gen kontwòl mwen. M gentan voye yon tèks ba ou tou, epi ou menm w a swiv mwen. So, track nimewo m nan nenpòt kote m ye pou w ka gen kontwòl mwen paske telefòn mwen ap sou mwen. Fò m libere James jodi a. Enben m p ap rete, m pral prepare m la. Ou wè m bezwen lan? Yeah, prepare w. M pral prepare m la epi m rive sou ou. Yeah, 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 yeah. M ap voye yon tèks ba w. Enben ok. Pa efò James libere men. Ah wè, wè men. Pòte w byen. Wè, pa gen danje men. Vagabon se yon vagabon aji avè yo. Kot moun fou sa ap pase la? Sa tou bloke. Oh kisa manmzèl fè m la menn? Li fè m vin la epoutan li pat mete kòb la la. Kisa manmzèl fè m la? Bon ok mwen pral lòt bò a m pral fin a James. M pral fè manmzèl konn kiyès mwen ye menn. Vye moun fò vin fè makak mwen la. Derespektan man! Manmzèl pa respekte moun! Manmzèl fè m ale lòt bò a man! Li pa epoutan li pa mete anyen! Mwen pa jwenn yon goud. M ap tou fin a James, m ap fè l konn kiyès mwen ye man.